39, imaj 48. Se premye grenn boul nou pral jwe maten an fanatik mwen yo. 39, imaj 48, se premye grenn boul ou sipoze gen nan fich ou maten an. Bonjou, bonswa, sa pral depann lè ou pral tonbe sou videyo a. Pa bliye, nou se Marcos Numero. Nèg ki toujou ka fè anpil koze e nèg ki pap voye moute san ke l pa wè rezon. Pa bliye, lè w tonbe sou paj la premye sa w gen pou fè, se abòne avèk paj la, aktive ti klòch notifikasyon an, epi depoze yon grenn like. Premye sa, devwa ou gen pou bay sou paj la. Apre sa, tout rès yo, nou anchaje nou menm pou nou met bagay nan pòch ou. Pa bliye, bagay mwen toujou di nou, lè w ap jwe, konn kòman w ap jwe. Èske w dakò avè m? Lè w ap jwe, konn kòman w ap jwe. Rezon. Lè w ap jwe, konn kantite w gen nan pòch ou. Konn kantite w ap retire ladan l. E si yo pa moute nan maten, konnen w ap vle jwe yo nan aswè ankò. Èske w dakò avè m? Èske w vrèman dakò avè m? Konn konbyen w gen nan pòch ou, konn konbyen w ap jwe nan maten e nan aswè. Si yo pa sòti nan maten, pou konn kisa w ap jwe nan aswè. Sonje m di nou, m pa fè videyo pou anvi fè videyo. M pa konn si nou dakò avè m. Mwen pa fè videyo pou anvi fè videyo. Mwen fè videyo pou m ede nou. Mwen fè videyo pou m fè kè nou kontan. Mwen fè videyo malgre sa. M mèt fon videyo 50 nan boul yo sòti. Ou pa jwenn pèsòn ki vin nan YouTube la, ki vin anba nan kòmantè a pou ki di mèsi wi DG m pran tèl boul. Ou pa jwenn yon moun ki di sa. Ou pa jwenn yon moun k ap vin di w mèsi. Se kòmsi mèsi a li menm, moun nan pa vle depanse twòp. M pa konnen. M pa konnen. Kote ankourajman an ye? Lè m moute m fè yon videyo, ou gade videyo a, ou pa ba l like, ou pa ba l like, ou pa pataje videyo a, ou pa kòmante. Èske ou ban m ankourajman pou m fè, pou m kontinye? On kesyon m fè w. Èske ou ban m ankourajman pou m kontinye fè videyo lè ou gade videyo a ou pa kite yon like? E m ap di nou sa klè, gen anpil moun, e m pa aplodi pèsòn ki fè move zak. M pa aplodi pèsòn. Men, gen anpil jèn ou wè k rive nan move zak, se pwòp nou menm ki fè moun nan rive nan move zak. E, avèk ti pèp sa a, si yon moun pa met tèt li sou epòl li, nou ka fè moun nan fè tout aksyon. Se pa moun nan ki deside fè l non, e pa moun nan ki te vle fè l non, men se menm nou menm ki fè l fè l. Ou vle m esplike w kòman? Si lè m fè yon videyo, ou wè videyo a, m ka konprann. Wè lè w vle ede yon moun, wè lè ou vle wè moun viv, wè lè ou vle wè moun ap viv. Ou te mèt te moun legliz, ou tonbe sou videyo a. Ou pap jwe boul map bay yo, men ou kite yon grenn like. Ah, m pa pral pataje videyo bòlèt non, pou moun pa di yo m nan jwe bòlèt, men map kite yon grenn like. Se pa fòseman fòk ou jwe non, pou kite yon grenn like. Gen anpil jèn ou wè ki rive fè, ki fè sak pa sa. Anpil jèn ki rive nan de seri de pozisyon yo pa ta sipoze. Se menm nou menm. Paske nou pa ankouraje yo nan travay yo. Se pa, e pa lòt, gen anpil k ap di lòt ke se yo ki manti. E gen anpil jèn ki tonbe, se nou menm menm moun ki itilize telefòn, entènèt, ki jete moun nan. Ok. Kounye a pandan ou menm w ap gade videyo m nan la, e pa vre? Ou pa kite yon like, ou pa pataje videyo a, ou pa kite yon kòmantè. E malgre ou pral jwe boul m ap bay yo. Kounye a l ap fè yon mwa, 2 mwa konsa. M dekouraje paske m pa jwenn sipò. M pa jwenn yon moun ki di DG bon travay nan kòmantè a. Humm men demen si Dye vle, si nou tande m nan move aksyon, premye sa w pral di. Humm li tap bay ti bòlèt li byen pwòp, li kite l, gad men nan kisa lal foure tèt li. Men se ou menm ki fè m kite l. Men se ou menm menm ki fè m kite bòlèt la. Ou pap imajine w, eben se ou menm menm ki fè m kite bòlèt la. E ou menm? Se ou menm, lè w gade videyo m yo, ou pa kòmante, ou pa pataje videyo, ou pa kite like. M pa jwenn sipò pèsòn. M oblije kite l. Men lè m fè yon move zak kounye a pa kritike m. Paske lè m ap fè sa k bon an m pa jwenn sipò. Gen anpil jèn ou wè k tonbe nan sa k pa bon e konsa. Yo mèt ap fè sa k bon yo pa jwenn sipò, pa gen ankourajman. Ok, m pa, se pa deba sa m te vin fè la. E se yon pati ki enpòtan an mitan videyo a. Men ann pase. Yè, Malcos Numelo te ba w 82. Yè, Malcos Numelo te ba w 57 75. Malcos Numelo te ba w 98. Malcos Numelo te ba w 19. Eske tout sa m di a pa nan videyo yè a? Al gade pou wè paske jodi a m ap fè videyo sa, jodi a e 5 out 2026. Jodi a ki se mèkredi. Al gade videyo ki te yè 4 out la. Pou wè eske tout boul sa yo m di m te bay la eske yo pat nan, eske yo pat nan videyo a vre. Men poukisa yè ou gade videyo m wè m fè koze. Jodi a wap gade videyo ou pa ka kite yon grenn like. Ou pa ka ede m pataje videyo a. Ou gen 50 gwoup sou telefòn ou. Men ou pa ka ede m pataje videyo a. Ban m rezon k fè l la. Ebyen jodi a la nou pral foure men nan pat la ankò wi. Pral gen koze wi. Pral gen koze. E moun aletranje yo m vle pou nou kontakte m nan plis 1 849 847 29 65 paske nou pral mete nou pral mete sak tire a 2 zè edmi an nou pral mete l sou presyon. Prive m paske nou pral mete l sou presyon. Moun aletranje nou mèt prive m sou nimewo sa nou sak vini a 2 zè edmi an nou pral mete l sou presyon nou pral pran chans ladan l. Plis 1 849 847 29 65 Klè. E pa bliye nou te ouvè videyo avèk 39 imaj 48. Se grenn boul ki pap dòmi deyò e ki pap mande w èske ou sipoze jwe l oubyen èske w mèt jwe l. E grenn boul ou sipoze jwe. Nou gen dezyèm grenn boul. Yè m ba li l, jodi a m ap tounen avè l ankò. Yo rele grenn boul sa 89. Yo rele grenn boul sa 89. Yè m moute avè l, maten an m ap moute avè l ankò. Paske m poko jwenn li. Yè l fè twazyèm lo, men m bezwen l, m bezwen l, m bezwen l, m bezwen l. Pa bliye! Pa bliye, 89 se boul Malcos Numelo. Al gade sou pwofil YouTube mwen an. W ap jwenn 68 89. Se sèl boul depi m ba li m pap pale de 68, depi 68 moute m ap nik rele anmwe ladan l. Se grenn boul depi wè m ba ou l ou sipoze jwe l. Se grenn boul m pap moute avè l menm se twazyèm lo pou l pa fè. Ok. Ebyen pou nou pase avèk twazyèm grenn boul la, n ap pase avèk 13. Twazyèm grenn boul la, n ap pase avèk 13. Jwe, soutni revè, soutni revè yo. N ap pase avèk 13. Ok. Twazyèm grenn boul santi bon, n ap pase avèk 13. Men lè nou gade la, Dariel, 13 se boul ki sipoze ba l kòb. 13 se boul ki ta sipoze fè gwo lo. 13 se boul ki ta sipoze met kè kontan sou nou. Bon enèji. Yeah. Li sipoze moute. Nou gen katriyèm grenn boul ki pral fè gwo lòbèy, ki pral fè gwo gwo bout tonton koze, ki se 67. 67! Gwo koze. Gwo tonton koze. 67 pral fè gwo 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 bout tonton koze. Ou mèt kwè m. E m vle w fè l 367. M vle w fè 367. Epi ou mèt fè konbo avè l wi si w vle. Fè konbo avè l. 367 fè konbo avè l. Mwen di 367 fè konbo avè l. Talè, lè m vini, lè m vini rele anmwe. M pa vle pou nou pè di, pa di, a DG, bagay sesi sela m pa t fè. Pa gen pwoblèm pou ou. Epi pou nou fini, grenn boul sa ap ban nou presyon. L ap ban nou presyon men pou nou fini n ap moute avè l ki se 61. 61. 61. 61 mete m sou presyon maten an. 61 mete m sou presyon maten an. Tande sa m ap di a. M bay 61 men l pi fò an 91 ankò wi. Menm 91 ki soti yè a. 61. Mwen m toujou di w sa. Pito pa fè anpil. Pito pa fè anpil men chak kote w jwe ou fon ti bagay. Chak kote w mete pye w ou fon ti bagay. Chak kote w foure men w ou fè yon ti bagay ou pap egrèt. Ok. Ou pap egrèt. E pou nou fè pou nou fè maryaj n ap pran 67 pa 03, n ap pran 67 pa 66, epi n ap pran 13 pa 53. Boul pè 2 0. Ok. Boul pè 2 0. Antoulèka nou konn sa l ye deja. Babay tout moun a la pwochèn. Yon lòt fwa. Babay.